Bonjou tout moun. Hello everybody. Today I'm gonna show you how to grow ginger in a container. M pral moutre nou kijan pou nou plante jenjanm nan bokit. Nou ka mete l anndan kay nou, deyò a si nou vle. Tout bagay sa yo. And se yon bagay nou renmen anpil pou fè te, pou remèd osi, li vrèman bon. Pou chofe anndan vant ou, espesyalman lè ou gen yon grip nan fredi, ou kapab pran ni. It's very good to warm up your inside. Okay, so ginger, there's a lot of good properties de li, e nou konnen li, e li bon nan tout bagay. Dakò, ou kapab fè manje ansanm avèk li. Li vrèman gen anpil toxin, antioxidant ladan li, ki vrèman bon pou kò a. E lè n ap fè ti manje, pa neglije koupe yon ti moso jenjanm lage ladan li. Lage nan manje an, kraze l. E tou lè nou fini, si nou vle manje l, nou manje l. And li pa gen kras pwoblèm, li pa tèlman pike lè nou fè manje ansanm avèk li. Just ba l yon bon ti gou, ba l yon bon ti koulè. And plis, toxin ki nan kò nou, nou bezwen antioxidant lan ki pou retire li. So ginger, jenjanm, li vrèman bon pou sa. So, m ap moutre nou kòman pou nou plante l dè kay nou, pou nou mete l nan yon bokit. Si kote nou an gen fredi, pa kite l nan fredi an. Mete l nan yon bokit, antre l anndan. Ok, e m ap moutre nou kòman pou nou fè sa. E nan container w ap gade la, sa m fè, m pran ti dlo, m mete ladan li. Lè m fin koupe l nan plant lan. So, jenjanm, se yon bagay ki yo renmen dlo, yo renmen solèy, yo renmen imidite. So sa m fè la, m get it started, paske li te nan, lè m achte l lan, li te kòmanse ap sèch, e nou ka wè li, kòman li, yo kòmanse ap voye ti tèt, ti tèt lan kòmanse ap vini. So m jis koupe l, m pa gaspiye tout rès lan pou m mete l anba tè. Wi, ou kapab fè sa, ou just achte l, ou mete l anba tè, depi ou wè ti tèt lan ap soti, ou mete l anba tè, li bagay, li ka leve. Mwen menm, mwen pran ti tèt lan senpleman. Sa m fè, m ap ba l yon ti dlo tou piti pou get it started. Pou l kòmanse mache, pou l konprann ke m pral fè li, e plante m pral plante li. So, m ba l ti dlo, apre sa m ap transfere l. Apre 2, 3 minit, yon 15 minit konsa, mwen kite l nan dlo an. Epi m ap pran l, e m ap plante l nan, m ap mete l nan container kote m pral mete l lan. So, sa se pat lan. M gentan, ou ka wè l gen yon pye lalo la. Mwen gen ladan nan menm pat lan tou. Ou kapab mete l separe, jan w vle fè li. Ou kapab kite l kòmanse voye rasin pandan l nan dlo an tou, oubyen ou ka jis pran l, ou fè yon ti mouye l, epi ou prepare tè an, ou tchake tè an, make sure tè an mou avan w mete l ladan li. Ok, mete ti tè w ladan la. Epi ti ou pran ni tou piti, ou fè ti, ou pa fouye l anba tè an fon. Pinga w mete l anba tè an fon. Se pa sa l ap gate. So, jis pran. So, ou wè ti tèt sa la. Ti tèt sa la. Li gen pou l voye. Li gen pou l moute. Sa gen pou l moute. Sa li menm li gentan kraze. M pa kwè l ap bagay, men sou kote an la, wè ti blan sa la, se yon tèt ki ladan l. Jis depoze li atè a. Fè yon ti grate tè an tou piti, epi depoze l. Ok? Pran lòt yo, fè menm bagay la osi. Fè menm bagay la. Fè yon ti grate tè an, epi depoze l. So, ou gentan wè tout ti tèt li tou gentan ap parèt. Fè yon ti grate tè an tou piti, epi tou depoze l. And the next thing mwen pral fè, lè m fin fè tout, m ap jis pran yon ti tè tou piti, m voye sou tèt li. Just bay yon ti plas pou yo ka konnen ke, you know, yo nan tè. And just pran ti tè tou piti, just voye sou li. Voye ti tè sou li. Ok. Just voye yon ti tè sou li. Alright. And next thing w ap fè, kounye a, se jis mike yon ti dlo sou li. Mike ti dlo, so pou l ka get kòmanse konnen ke ou bezwen ni. Pinga w vide twòp dlo ladan. Men ba l yon bon ti dlo pou l ka bagay. Mwen sa m fè la, m te gentan mike tè an, tè an gentan mouye. Men se jis pran ti dlo m mete sou li senpleman. Pou fin kontinye avèk process la. Dakò? So, n ap tann li, lè l kòmanse leve, m ap moutre nou kòman sa ye. Pou kounye a, ann kite l leve. M kite l deyò a nan solèy lan, lapli gen pou l tonbe sou li, m ap wouze l lèzantan, m ap met ti dlo ladan l lèzantan pou li avanse. Ok, dakò? Ok, mezanmi, men jenjanm lan. Nou sonje ti pye plant lalo a, al wè, li toujou ap vole. Toujou vèt. Men jenjanm lan nan bokit lan kote m mete l la. So, jodi an fè l, m te plante l le 9 out. Jodi an 20, 25. Ok. On afè, jodi an 25, so l fè l on afè de 16 jou depi m te plante l. And gade pou nou wè. Nou wè gwosè youn gentan leve. Sa se jenjanm lan. Nou wè li? Nou wè ti tèt lan. Men yon lòt ankò bò isi an ki gentan leve. Men yon lòt bò isi an ankò k ap leve. Oh, gade youn ankò ki gentan, tèt li gentan parèt nòmal. K ap leve la, nou wè ti tèt lan. So, yo enpite plis, men yon lòt bò isi an, yo tout ap leve. Pou jan m wè bagay lan ye la. Oh, men youn anba la k ap leve toujou. Mete sou li. Ok. Men oh, men yon lòt ankò k ap leve. So, 16 jou senpleman l gen depi m plante li. Ok? 16 jou sèlman depi m plante l. Li gentan fè gwo ti pye k ap leve. So, li sove. Jan l ye la. Ok. Sa se youn mwen ap bouyi anba tè a. Ou wè li? Li gentan gen bon ti pye yo gentan ap leve ladan. Gade l. Youn la, youn bò isit lan la, e tou prent lan la, gen youn k ap parèt ladan tou piti. Ti blan sa n ap gade la. It's another ginger coming up, plant. Here's another one coming. Well, l ap pwofite jan l sipoze fèt la. Alright, bon, m mete l back nan tè li, grate ti tè an toujou, pa mete l twò fon anba tè. Just grate ti tè an, epi voye yon ti tè sou li. Oh, yon lòt bò isi ankò. Oh, men yon lòt bò isi an, wè, li toujou anba tè an k ap leve. Li gentan gen de ladan l k ap leve la. Ok, gentan gen de ladan l k ap leve. Just voye yon ti tè sou li. Pa mete bann, pa fouye l twò fon anba tè. Sa se pa yon bagay ki rè, e pa anba tè li bezwen, se just yon ti tè li bezwen pou l pwofite. Alright. Ok, mezanmi, mèsi anpil dèske nou te gade videyo an. And kijan pou nou fè jenjanm dèyè kay nou. And mwen di nou mèsi pou sa. And ankò, nou menm ki poko pa abòne avèk chanèl lan, silvouplè, abòne avèk chanèl lan. Peze ti subscribe button nan. Peze like videyo yo, kòmante anba yo. And pataje yo osi avèk zanmi nou. Dakò? And m ap di nou mèsi anpil pou sa, davans. Dakò, bye bye.